Bonjou tout moun, jodi a se Mackenson Charles nan kanal San Egoyis. Jodi a se yon plezi pou m pote pou nou videyo sa a ke nou te pwomèt ou nan kanal la. Videyo kòman pou kapab vann sou entènèt la, kòman pou anrejistre sou platfòm Magazin Voce a, ki se yon platfòm ki afilye avèk Magazin Louis a. K ap pèmèt ou fè ti kòb ou, ret anndan lakay ou, vann avèk tout zanmi w sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram. Jodi a nou pral montre w kòman pou fè anrejistreman sa, kòman pou kapab anrejistre sou platfòm sa. Dakò? M swete w akonpaye epi n ap eksplike w avèk anpil atansyon kòman pou kapab anrejistre. Ann pati la. Premye bagay w ap fè, w pral sou Google, w ap chache paj ki se magazin Voce a. Toutfwa ke ou antre nan paj lan, dezyèm bagay w ap fè, w ap antre nan bagay ki rele, w ap pran yon, nan site la w ap ekri Cria minha loja. Sa vle di kreye lòj pa m nan. Ok? Imedyatman ke ou kapab ouvri la, y ap mande w, sa ap mande w ki se email ou. Email ou, ou kapab konekte avèk kont Facebook ou tou. Epi w ap mete email ou la. Ou mete email ou nan pati sa. Pa egzanp, ki se yon email kèlkonk, mackensoncharles@yahoo.fr. Dezyèm bagay w ap mete, ou mete CPF ou, ki se vrèman enpòtan, ki se CPF ou. Ok? Epi sa ap mande w ankò, y ap mande w kòman pou kapab mete yon email toutfwa ke ou ta fè erè nan lòt email pa w la. Ok? Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Lòt bagay w ap mete ki se non lòj la. Kijan w ap rele lòj ou a? Ki non w ap bay lòj ou a? Ou kapab rele l nenpòt ki jan, Jan Magazine Voce, e Magarèt, Nathalie, whatever non ou ta vle rele lòj ou a. Ok? Epi w ap ret tann, epi paj la ap fonksyone nòmal, l ap tann ou chwazi yon, ou chwazi yon non ki trèman, ki vrèman enpòtan, ke yon non ke w ap renmen. Ou kapab mete yon non, epi site lan di w konsa ke non sa li egziste deja. W ap oblije mete yon lòt non lè sa jiskaske ou jwenn yon non ki pa egziste deja. Dakò? Epi nan pati pa anba, y ap mande w done pèsonèl ou. Done pèsonèl ou ki se non, sèks ou, dat de nesans ou, telefòn ou. Apre sa, w ap mete yon senha. Senha sa ki rele password lan, w ap mete l a chak fwa ke ou ta vle antre nan lòj ou sa. Dakò? Y ap mande w pou konfime senha sa. Kòmsi pou kapab repete menm senha ou te mete anlè a, ou remete l ankò. Dakò? Apre sa, nan twazyèm pati an, ki vrèman enpòtan, ki se adrès ou. W ap mete CEP lan. CEP la se yon nimewo ki disponib nan Comprovante de Luz e de Água. Sa vle di sa se yon nimewo kote ke chak baywo genyen l, ok? W ap mete ri an, w ap mete nimewo kay ou. W ap mande ki baywo, w ap mete ki vil. Si e Curitiba, si e Cuiabá, si yon pakèt lòt vil toujou, ok? W ap mete eta a ki se Paraná, ki vrèman enpòtan. Apre sa, w ap mete kadast. W ap klike sou kadast la, sa vle di sa ke lòj ou an li gentan anrejistre deja sou platfòm nan, ki vrèman enpòtan. Men m konseye w pou li tout pati sa a ki nan paj lan, ok? Apre sa, pou klike sou kadast, ok? Ki vrèman enpòtan. Lojikman, depi w fin fè tout sa yo, lòj lan gentan online, li gentan aktive deja, dakò? Kounye a w prale pou dezyèm pati a. Dezyèm pati a ki se vitrin. Kisa w ap mete nan lòj ou a? Pa egzanp, kisa w mete lè yon moun ouvè paj lan, kisa y ap jwenn? Dakò? Pa egzanp, ou kapab mete telefòn, ou kapab mete kawotchou, whatever pwodui ou ta vle mete nan lòj ou a pandan epòk sa, ok? Ki vrèman enpòtan. Men apre sa, lòj ou gentan kreye nòmal, l ap ouvri yon paj ba ou ki se paj magazin Voce a pou vann alèz. M swete ke ou konprann videyo a, m swete ke toutfwa ke ou ta gen yon dout, ou kapab ale sou YouTube tou, ou dijite, ou ekri magazin Voce, epi ou pataje l ba chak grenn zanmi w. M swete ke ou like videyo an, pataje l ba chak grenn zanmi w, de jou an jou n ap pote plis enfòmasyon pou ou san egoyis jan kanal la pwomèt ou a. Dakò? Mèsi anpil.